Bonjou, bonswa mes très chers amis internautes, kòman nou ye? Donk, nou gen avèk nou Adamson Désir ki sou chanèl sa, Biznis an liy, ki pote pou nou e Global Crypto. Donk, nou pral pale pou Global Crypto, kisa Global Crypto ye. Donk, Global Crypto se yon kripto ke Google li menm gen pou l lanse le 20 mars 2021. Donk, avan lansman le 20 mars 2021 an, men kijan l prevwa sa fèt. Donk, li anonse lansman l e li di ke le moman ke ou arive enskri, sètadi kreye kont ou avan lansman an, donk w ap kapab benefisye 1000 tokens oubyen 1000 jeton. Donk, 1000 jeton sa, li evalye l pou nou an dola ki egal a 100 dola. Donk, lòske ou fin enskri, donk li pèmèt pou ke ou kapab fè parennaj. Lòske ou fè parennaj, donk chak grenn moun ke ou envite ki arive enskri sou lyen pa w, pa rapò a lyen ke l pral ba ou, donk chak moun ki arive enskri pa rapò a lyen pa ou, donk w ap kapab benefisye 2000 jeton, sètadi ke 2000 tokens. Donk 2000 jeton sa ap evalye an 200 dola. Donk, e 200 dola sa, donk nou pa konn kòman ke sa pral ye apre lansman le 20 mas 2021, kijan n ap kapab benefisye 200 dola sa, men ou konnen ke kòman bagay yo ye. E lòske n gade, e Bitcoin, nou konnen kòman Bitcoin te kòmanse, oparavan Bitcoin pa t gen valè ditou, e aktyèlman la nou konnen kòman ke, e kisa Bitcoin te reprezante. Donk, e lè w gade, e nan mwa de septanm, e jiyè, m kapab di, yon Bitcoin te vo 12, 15 mil dola. E aktyèlman la, lòske aktyèlman la, yon Bitcoin nan nenpòt 35 mil an montan, sètadi ke 35 mil dola an montan. Ok, e nan antre janvye a, oubyen m kapab di nan fen desanm lan, yon Bitcoin te vo nenpòt 45 mil dola. Donk, se pou montre w ke anpil moun te rate Bitcoin, anpil moun pa t konnen kòman Bitcoin lan ta pral evolye, si se nan fason sa ke Bitcoin lan, si se nan nivo sa ke Bitcoin lan t ap vini. Donk, se sa k fè anpil moun rate opòtinite sa. Donk, mwen menm ki konprann sa, e Global Crypto, m pa konn kòman ke l ap lanse l, kòman ke, ki valè sipriz ke l pare oubyen si l pa pare sipriz. Donk, m di wè pa wè, donk, mwen lanse m depi byen bonè pou ke m kapab benefisye sa ke li gen pou l prezante e sou plato a. Donk, nou kapab wè, e sou kont mwen, m gentan gen 8 moun deja, e ak 8 moun sa yo, m gentan fè 17 mil jeton ou tokens. Donk, 17 mil jeton sa, si ke m t ap evalye l an dola, jan ke l prevwa l la, sètadi ke m t ap nan 1700 dola US. Donk, nou pa konnen kòman lansman ap ye apre 20 mas 2021, kisa ke li prepare pou nou. Donk ou menm, nan videyo sa, mwen pral montre w kòman ke ou kapab arive fè enskripsyon, epi pou ke ou kapab kreye kont ou. Donk, n ap pati, e le moman ke moun nan voye link lan ba ou, oubyen si se nan videyo a, nan deskripsyon videyo a ke ou jwenn link lan, oubyen si se nan kòmantè m ke m kite link lan pou ou. Donk, w ap genyen pou klike sou lyen sa ke moun nan pataje avèk ou a, oswa sou lyen sa ke ou resevwa anba deskripsyon videyo a oubyen nan kòmantè a. Donk, nou pati, nou klike sou li. Le moman ke ou klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou ke ou kapab kòmanse fè enskripsyon pa w la. Ebyen, n ap tann, donk l ap mache. Ok, donk la li mande w pou ke ou kapab rantre email ou. Donk kisa pou n fè? Nou ale, nou rantre email nou trè rapid. Donk, lòske nou fin rantre email nou, donk nou konfime ke nou pa yon wobo. Ok, donk pasaj pou pyeton. Ok. Feu de circulation. Velo, donk pa gen bekàn, mwen oblije klike sou inyore, m pa seleksyone. Eskalye. Donk, ok, se konfime ke mwen pa yon robo. Bon, epi, pa la swit, mwen klike sou subscribe, sètadi ke mwen abòne. Epi, answit, yo di m ke yo voye yon mesaj nan bwat mesaj email mwen. Donk, pou ke mwen ale verifye e mesaj la apre pou ke m kapab kontinye enskripsyon an. Donk, sa ke m fè, m ale dirèkteman nan bwat mesaj email mwen. M ale dirèkteman nan bwat mesaj email mwen. Lòske m rive, donk, Donk, vwala, e men mesaj la, donk, yo di m ke klike, click here to activate. Donk, pou ke m kapab kontinye, mwen klike sou li. E pa la swit, mwen pral kontinye enskripsyon m. Donk la, yo mande m non m, sa m fè, mwen antre non m. Epi pa la swit, mwen antre modepas ke mwen ta vle mete a. Epi m klike sou register. Donk, ok. Donk, e, vwala. E, pa la swit, donk, yo ban mwen kote pou ke m kapab rantre sou email ke mwen te mete lòske m t ap enskri a, ki se Désir Adamson 11 11 Désir. Adamson 11 yahoo gmail.com. E pa la swit, mwen rantre modepas mwen. Ok, donk, mwen, pou ke m kapab rantre, yo mande m pou ke m konfime ke mwen pa yon robo ankò. Bato. Valide. Bon. Ok, mwen klike sou login. Donk vwala, e mwen rantre sou kont ke mwen apèn kreye a, men ni, men kòman meni an prezante. Vwala, yo di m ke mwen gen 0 envite kòm zanmi. Mwen, yo fè m kado 1000 tokens. Donk 1000 tokens sa, lòske ou ta vle evalye l an dola US, li egal a 100 dola. Donk, e yo di w ke a chak fwa ke ou envite yon moun avèk link sa ou wè la, link sa, lyen sa ke ou wè a, a chak fwa ke ou envite yon moun avèk lyen sa, donk ou ap kapab, e moun sa arive enskri li menm, w ap kapab benefisye 2000 tokens free, sètadi ke 2000 jeton free. Donk an 2000 jeton an, yo evalye l a 200 dola. Donk, se tout pwosesis la ke mwen moutre w. E pa la swit, y ap voye yon mesaj pou ou nan bwat mesaj email ou. Y ap voye yon mesaj pou ou nan bwat mesaj email ou. Donk, ok, vwala, men mesaj la, Registration successful of Global Crypto. Donk, w ap gen pou klike ladan, epi w ap kapab wè modepas ke w te mete a, answit avèk email ke w te itilize a. Donk, sa ap pèmèt ke ou kapab arive, w ap kapab arive rantre sou kont ou. Answit, lòske ou wè ke mwen fin fè enskripsyon an, donk, m ale sou vrèman kont mwen an, donk, m te gentan, m te gen 8 referans deja, 17 jeton, 17 000 jeton. Donk, lòske mwen fin fè enskripsyon ke m t ap fè a, donk ou kapab wè ke li gen yon chanjman ki fèt totalman, totalman, ou pral wè ke li gen yon chanjman ki fèt totalman, ou kapab wè ke m gen 9 moun ke m gentan refere, sètadi ke 9 moun ki enskri sou link mwen, sou lyen mwen, e gentan gen 19 000 tokens ki, lòske ou evalye l, ki kapab ba w 1900 dola. Donk, nou pa konnen ki sipriz ke kripto pare pou nou. Bon, mwen menm, mwen pran devan. Donk, ou menm tou, ou kapab arive degaje w pou wè kòman sa kapab prezante pou ou lòske Crypto Global lanse le 20 mas 2021. Donk, se la ke mwen mete yon fen nan videyo a. Pa bliye abòne, like, kòmante e pataje pou mwen silvouplè. Donk, ou menm ki bezwen konnen tout enfòmasyon, tout ti detay ki genyen ak biznis an liy, ou kapab toujou swiv nou sou chanèl sa, kote ke n ap toujou pataje tout enfo ke nou genyen sou biznis an liy yo. Ebyen, ok. Donk, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.